Hey G-Fam! Byenveni back pou yon nouvo videyo. Byenveni back pou yon nouvo vlog. Pa bliye si w nouvo sou chanèl la pou abone avèk chanèl la, envite yon fanmi zanmi pou abone. Ok? Maten an la guys, mwen annik rale kamera, mwen di mwen pral vlog. M poko vrèman konnen de kisa vlog la pral ye, men yon sèl bagay mwen konnen, mwen pral share avèk nou kisa mwen, ki pwodui m itilize nan cheve m, ki fè cheve m curly an. M konnen anpil nan nou t ap poze m kesyon sou Instagram, Guerlou, kisa k fè cheve w curly konsa? Paske nou sonje lè m te taye cheve m, lè cheve m te kòmanse ap grandi, nou pa t janm te wè l, li te boukle, li te woule, ok? M pa gen cheve rèd jan nou panse a. Cheve m, m pa ka di l curly curly, but cheve m pa rèd rèd, bout bwa, ok? So jodi a n ap gen chans pou nou wè sa nan videyo an, ok? And yeah, nou deja konnen ke m ap fè vlogmas, guys. Li vrèman, li yon ti jan stresan, ok? Nan moman la kounye a la, m kòmanse pa vrèman gen ide videyo, non? E sa, men m pa ta vle lage nan wout, m ta renmen pou m kontinye, m ta renmen pou m kontinye 25 jou an dwat. E ekri m sou Instagram, kite kèk ide videyo pou mwen, pou m ka kontinye ban nou plezi, ok? Paske, depi m leve, son, m avèk, m annafè avèk kamera. E kòmsi mwen fèk anplwaye nan yon travay la, epi m pran l o serye, nou konprann? So m ta swete pou nou apresye sa e enjoy sa. And then, sa m gen pou m fè ankò la, mwen gen pou m abiye m byen bèl, m ka fè yon ti makeup tou, nou konprann, paske m gen lontan m pa fè makeup. Mwen gen lontan m pa fè makeup, so m pral fè yon bèl ti makeup, ok? And then pou m pran lari a, kote m prale, m pa konnen, but se yon ti lè ke m pral pran pou mwen menm sèlman. It's me time. Pou m enjoy mwen, m pa bezwen konn tèk. M pran machin mwen m ale, menm si se chita m ap chita nan yon parking lot nan machin nan. Jodi a la pou m pral met rad sou mwen m pati pou kò m. Kounye a, mwen gen tan fin fè ti makeup lan. M konnen anpil nan nou pa renmen lè m mete makeup, m toujou ap di konsa ke Guerlou, lè w natirèl ou pi bèl. Men jodi a la m te bezwen fè ti madjigridji sa nan figi m. Ok, nou ka wè gwosè sousi m, mwen pase kreyon nan yo men sousi a pa t fèt. Sousi a te gen anpil cheve ladan, men m fon jan kanmenm. M ranje kreyon an, ok. So, yeah, nou wè m klere tankou son soud. Sa vle di mwen pase anpil highlighter, ok. Mwen itilize yon highlighter ki soti nan Juvia's Place, ki rele Royalty 2. Ok, so, m vrèman renmen li, li klere. Mwen renmen lè m gen anpil highlighter nan figi m. M pa konn poukisa m fè makeup sa, but m just santi m te bezwen fè makeup la, ok. So, ban m ban nou yon ti closer look. Nou wè ti bouton yo ki nan figi m nan? Nou wè yo? M pa met anpil foundation, dekwa ke paske m pa vle pou bagay sa yo ban m plis bouton toujou, paske depi m mete makeup, m toujou gen bouton, ok? Se sa ki fè m te stop mete makeup nan figi m, pou m te ka, pou bouton yo te ka mwens, mwens bagay, ok? Ok, so kounye a nou pral pase nan cheve an. Nou pral gade cheve m pou nou wè. Tadan! Sa se cheve m, guys. Ok. Kisa ki fè cheve m curly konsa? Kisa m pase nan cheve m ki fè cheve m curly konsa? M pral reponn nou. Tout kesyon yo m pral reponn nou, ok? Epi m pral fè l curly devan nou. So, lè m te New Jersey, mwen t ale nan yon studio, ok? Se yon black American ki te fè cheve m. Li jis te mete yon sòt de bagay ladan, guys. M pa vrèman, sof si nou te ka ale kote moun sa, ok? Si nou vle cheve nou konsa, m ka ban nou enfòmasyon an sou Instagram, m ka ban nou kontak li, nou ka ale, ok? Men m pa t vrèman, se premye fwa m te fè sa, ok? Se yon moun ki te refere m ni. Sa vle di la, wè w fè cheve w, curls yo ap rete pou nenpòt 2 mwa, ok? Mwen menm, mwen gen, mwen fè cheve m lontan. M pa fin sonje ko ki lè m te fè cheve m nan, ki mwa m te fè cheve m, but curl yo still rete nan cheve m. Li te di pou m te vin tounen al jwenn li apre 8 semèn, pou l te curly cheve a ankò, pou cheve a te ka vin pi bèl. Men m pa t retounen ankò paske nou konnen se m move Florida. But m still jwenn curls nan cheve a, pa rapò de pwodui ke mwen itilize nan cheve a, ke m pral montre nou talè. Ok? So, moun sa, sa l te fè nan cheve m, m ap mete yon ti foto oubyen yon ti videyo nan ekran pou nou. Li jis te mete yon sòt de pèmanant ki te nan cheve m. M pa konn, li just te pase yon sòt de yon krèm nan cheve m. Epi tou, lè krèm nan fin pran, li te lave cheve m, epi tou li mete yon seri de ti woulo pou mwen. Ti woulo sa l te mete an, li te fè m chita anba sechwa. Epi li rense cheve a, tout woulo yo. Apre sa, li retire yo, epi cheve a, boom, cheve a curly. M mèt benyen, m mèt fè tout bagay, cheve a te curly, ok? Pou kounya la, m pa janm ale, curl yo kòmanse soti. Epi tou, m gen anpil cheve natirèl pa anba k ap grandi. So, nou p ap vrèman wè bote a. Bon, lè m te fèk fè l, tout moun te panse like, oh, cheve bèl. Lè m al yon kote, yo konn pa pran m pou ayisyen, paske jan cheve m curly, ba, gen de medam ayisyen ki te wè m nan yon club, epi yo di konsa ke like, m pa sanble ayisyen, gade kijan cheve m siwo. Yo pa t konn sekrè a non, yo pa t konnen se bagay sa m te pase. But m pa gen move cheve non, m pa gen move cheve, ok? So kounya n ap stop pale, nou pral curls yo, ok? Jan nou wè la, depi m mouye yo, yo curls, epi curls nan kòmanse soti. Curl nan kòmanse soti, paske yo grandi, ouf, yo grate m. Ok. Ok, lè m te fin fè cheve m nan men l, li te refere pou, li te pase sa nan tèt mwen, ok? Lè m te di l konsa ke, ok, kijan m pral fè pou m maintenance li? Kijan m pral fè pou m trete cheve an? So, li te di m konsa ke pou m achte sa. Thank you. Ban m bonbon. So, li te refere m pou m achte pwodui sa, ki se yon moisturizing lotion. Thank you. And lè m fin lave cheve m, oubyen tou, cheve m pa bezwen lave, depi m annik leve, m bezwen pou yo curly bèl, pou yo klere, pou yo shiny, m jis pase l nan cheve m, ok? So, kounya la sa m pral fè, m pral flite yon ti dlo ladan, paske cheve yo kòmanse rèd, cheve yo kòmanse natirèl, curl yo kòmanse ale, ok, nou ka wè, curl yo kòmanse ale. But lontan lè m leve, ou te ka still wè cheve m boukle, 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 san m pa fè anyen. Kounya la fòk mwen pa mete dlo, fòk mwen mete like pwodui sa. Bon, gen spray lan, avèk genyen sa. So mwen gen tou lè de, m just pa wè kote spray lan ye, m panse spray lan ka anlè. Men yo gen spray lan, yo gen sa pou vide nan men pou pase an. So spray lan, si w pa bezwen nan pase l nan men, ou ka just leve ou flite l nan cheve w, and then ou souke cheve w byen bèl. Ok? So yeah, nou pral gade pou nou wè ki curls n ap jwenn pou cheve sa, paske cheve a kòmanse rèd nan men m. Yo kòmanse grandi tou, yo kòmanse rèd. Epi tou, cheve m ta sipoze pi long ke sa, wi. Se paske li te taye yo. Lè l fin pase bagay la, li di yo pou yo ka pi bèl, fòk li taye yo, fòk li koupe nan yo. So li te koupe nan yo, li te fè yo like menm wotè pou yo te ka pi bèl. So cheve m ta pi long ke sa toujou. Nou wè? So, nou wè m annik flite dlo, kijan curls yo gentan vin, e kijan yo gentan curly pi bèl. Kounya yo tèlman grandi, lè m curly yo konsa, yo vin parèt yon gwo afro nan tèt mwen. M sonje lontan lè cheve a te gen, curl yo te plis bèl, yo pa t parèt foune konsa, li te just parèt byen bèl. M ap mete yon foto nan ekran pou nou ka wè. So, li te just parèt vrèman nice. So, kounya la yo tèlman grandi, m gen anpil cheve natirèl ki moute. Men se yon bagay ke si w bezwen fè l, m pa konnen kijan l rele vre. Sof si m ta rele dam nan m mande kijan non an rele. E l te di m konsa ke lòt kote yo genlè pa fè l byen jan l fè l lan. M pa konn sa l t ap pale a, si se kwè l kwè nan tèt li konsa. E li te di m konsa si m vle, lè m bezwen fè l, m ka tounen nan Jersey m al fè l nan men l. Paske lè w fè l, li just rete. Menm si w al nan lanmè, menm si w benyen, menm si w mouye cheve w, w ap still gen curls la. Cheve w ap still curly. Ok, so kounya la m ap mete sa nan men m pou m pase ladan. Nou wè m pa t bezwen sa pou cheve m te curly. Depi m annik mouye li, li curly. Ok? Sa sèlman m fè, nou ka wè cheve m curly. Nou konnen cheve m te messed up nan bleach. E paske m te bleach cheve m ki fè cheve m te soti. E sa fè m te taye, m te kale tèt mwen wòz. Ti pwent koulè yo, sometimes m ka wè yo still nan ti pwent cheve m. Paske lè yo te vin ap pouse, ti rasin tèt mwen te still gen ti koulè, ti cheve koulè yo. Lè m te kale l wòz la. So, lè dam nan te koupe cheve m, gen enpe ti pwent koulè ki te rete. M pa konnen si nou ap ka wè l, gen enpe ti pwent koulè ki te rete. So, yeah. Kounye a la sa m pral fè, m pral fè ti danfans mwen, ti baby hair yo. Epi tou lè fini tou, m ap tounen pou montre nou. Se sa sèlman mwen fè pou cheve m curly. Se yon bagay ke l te fè nan cheve m, se yon bagay ke l te mete nan cheve m, ke m pa vrèman ka konnen ki non, ki jan kout peny lan rele, ki sa l rele, ki fè m pa ka vin demontre nou ki jan, men se yon ti woulo l te mete nan cheve m, epi tou li te mete yon pwodui nan cheve m, ki fè cheve m curly pou yon bon ti tan, ok? So, l ap pran tan pou curl sa yo soti. So, sa vle di la, li fè curl lan rete pou anpil tan. Alright? M pa ta met plim je nan, m deside mete ti plim je a paske m wè l ap leve figi m. Glue m dry. Glue m dry, guys. M konnen nou ka di konsa ke nou te plis renmen m san plim je an, but girl nou te bezwen mete yon ti plim je, ok? Gade zong mwen. Zong mwen bezwen fèt. Girl ou te bezwen mete yon ti plim je. Pa kritike girl ou pou sa. Ok? Girl ou renmen nou anpil. Pa vin di plim je yo sanble, fè m sanble tankou djab. Oh, vant m ap fè mal, guys. Vant m ap fè mal. Depi maten m pa manje. M ap fè videyo, m fou, m anraje pou m fè videyo pou YouTube, pou Vlogmas. Hey! Hey! Fò m al manje. Oh, vant m ap bouyi. Ok, guys, kounya m gentan fini. Sa se valiz ke m pral pote, epi tou sa se sandal ke m pral mete. Yo soti nan Tory Burch, ok? And m panse ke retire chèn nan nan kou m, pou m mete yon ti chèn ki pi senp. M pa konnen sa nou panse. Bon, m eseye mete yon ti chèn ki pi senp pou m wè. M panse si m mete like yon ti chèn koulè lò, tankou yon ti chèn konsa, m panse l ka pi bèl. M pa konn sa nou panse. Nou wè? Sa nou panse? Menm si by the time nou pral gade videyo a, nou ka gentan wè m abiye, you know, m fè tout afè mwen. M panse sa bèl wi, men m te renmen sa, m te renmen sa wi. Lè fini tou rad la gen ti koulè, rad la gen ti koulè sa ladan. Yeah, ban m montre nou. Nou wè rad la? Nou wè l? M konnen nou, talè na di konsa ke m ap kale vant. Oh, fanm gwo vant ap kale vant, èske se Amerika ki gate nou? So, nou wè, sa t ap byen bèl, wi. Oh, m pa ka deside. Sonsonn ap benyen, m ta mande Sonsonn sa pou m mete. M vrèman renmen sa, guys. Yeah, m renmen li, m ap kite l. M kite tou lè de. M renmen jan koulè, jan ti koulè a match ansanm avèk ti flè ki nan rad lan sou mwen an, epi tou li ban m yon ti peyizàn vibes. Ou konnen ti cheve m kout, plis m gen chèn sa nan kou m, plis stil rad mwen mete a ankò. N ap kale vant, ok? Moun isit, moun ansent isit yo, nou kale kò nou, ok? M konnen Ayiti ou pa ka fè sa. Paske ou konnen, y ap di w konsa ke pou malfektè pa gen kontwòl, pa gen sesi, pa gen sela. But isit, nou kale vant, ok? Pa jije m, pa di konsa ke m ansent m ap kale kòmsi se Amerika k gate m. But of course, m ap viv nan Amerika. Fòk mwen gen ti san bagay la nan kò m tou. Fòk m gen ti san bagay la nan kò m tou, ti san kale kò a, ou konprann? Ok, so, nou met deyò. M kite tou de chèn yo nan kò m. Ok guys, nou pral mande Sonsonn kijan Sonsonn wè m. Èske m bon ak chèn nan? M pral mande l si m bon ak chèn nan. Èske m ka soti konsa? Son? Kòman w wè chèn sa nan kou m? It's nice. Retire l oubyen kite ti piti a? No, it's good. That's what. See, I told you. Where you going? Where am I going? There's no Mesye a mande kote m prale kareman wi. M ap soti! M pral vlog! Li di konsa ki la la rad la sou mwen an. Nou wè? Ok. Ok babe, m pral vin print on lebo anlè a. M pral ship. M pral ship on package pou on moun. Epi tou pou mwen ka soti. Fanm ansent lan pral pran lari a, ok? Sonsonn ap mande kote m prale. Je suis granmoun tan mwen lakay. Tande Sonsonn? Je suis granmoun tan mwen lakay. Je suis granmoun tan mwen lakay. Ban m print lebo a, bebe. Pou m ka ship li. Bye bye. I'm the boss now. M boss la. Men boss la. Ok, so kounye a la guys, m pral moute sou sit Shop. Shop Gelencia, wi, li gentan moute. shopgelenciastyles.com pou m al print lebo pou m ka ship yon bagay, yon package. Men ti lebo, men ti lebo, ti printer m gen la, men ti printer a m gen. Ki pral soti papye. Poukisa l ap bay limyè wouj la la? Yo genlè deploge l. Oh, wè. Yo retire papye yo ladan kareman. Sa fè l ap bay limyè wouj. Ok. Ok, kounya bon. So, m ap log in. Epi pou nou ka print lebo an, ok? And, m grangou, guys. M grangou anpil. M santi m cute. Hey, m santi m cute. Ok. Ok, Gelencia. Ok. Sa pral kouri dèyè m la, paske lè travay l ap travay, m pran order, m pran bagay la nan men. Ok, I'm done. Fò wè m soti? E si m di m p ap soti? W ap vin trennen wi? Ooh. Ooh. M antre nan dife a, m antre nan dife a, dife, dife, dife! Machin nan ap boule. Kounya nou nan machin nan la, nou pral ship package lan pou moun nan. Epi tou nou pral pase achte bagay pou nou manje, ok? So, m santi m grangou depi maten m pa manje, gade sakrifis m ap fè pou nou, pou m fè videyo pou nou. Depi maten m pa manje, m di konsa ke se vlog m ap vlog, m ap tou al pase achte manje avè nou pou m ka add li nan ti tèt vlog la, ok? So, kounya la m nan machin nan la, jan m di nou an, m gon grenn package, yon sèl grenn nan, m pral ship pou yon moun. Moun sa te order 4 bagay. So, nan package sa gen 4 bagay ladan. So, m pral ship li pou li. And then, pou m ka pase bagay, achte bagay, chache bagay pou m manje. Epi tou, m wè machin nan pa gen gaz. M pa konn ki jan Sonsonn fè kite machin nan pa gen gaz, machin nan pa janm pa gen gaz. So, m rayi lè m al fè gaz nan Florida paske se ou menm ki pou fè gaz ou. M plis renmen ke lè m te New Jersey, se moun ki fè gaz pou ou, ou just pake machin nan kote la, like, ou just parèt and then moun nan fè gaz la pou ou, ok? But nan Florida la, se ou menm ki pou kanpe pou fè tout bagay. So, m pa konnen si m ap al pase fè gaz, paske m pa vle pou ta mete m nan kanpe avè m. So yeah, ann ale pou n al ship package lan epi pou nou ka konnen kijan vlog sa ap dewoule nan men nou la. Ok? Ok guys, kounya la nou pral, nou pral, nou pral nan drive thru la pou m ka al order Chick-fil-A. Ti sandwich sa yo, m pa janm stop ka manje yo, ok? M tèlman renmen yo. And on sèl la m manje tou plen vant mwen. M te mande Sonson si m mèt achte pou li, li di non. Paske li te, li fè spò, l ap bwè, li bwè yo. Hello. Lindy? Can I get a spicy chicken sandwich? The meal? No, just a sandwich. Okay. Any sauce? Yes, Chick-fil-A sauce. Anything else for you? No, that will be all. Okay, it's gonna be 504. If you're paying with cash, then you can pay at window. Oh, okay. All right. Alright, yon pakèt dola m gen m ap itilize, m pa t vle itilize kat mwen. So m ap itilize dola yo pou m achte sandwich lan. M ta pral achte chicken nuggets pou bebe a, but gen manje lakay lan. M te kite l ap manje tou, m te kite l ap manje, so m ap just achte sandwich pou mwen. Epi tou m pral chita nan machin nan la pou m manje sandwich lan avè nou. And Sonson te di m konsa ke m pa bezwen achte pou li paske li nan diet. Li sot fè spò. Li fè yo oatmeal pou l bwè avèk fig. Sa sèlman. So, m pral kraze sandwich sa nan machin nan la pou kont mwen, ok? M pral fann sa an de. Wouyy! Si nou bezwen pran m, achte sandwich Chick-fil-A pou mwen, tande? Achte l. Vin mennen m, achte, vin pase lakay lan la, pase chèche m la, and then mennen m nan Chick-fil-A. Achte nenpòt 5 sandwich pou mwen. Nan jounen an, m ap manje tou le 5. Ok? M ka manje 2, m ka manje 2 sou plas. Ok? Si m fin manje youn la, m grangou, m ap tounen vin pran lòt ankò. Si l pa fè anyen pou mwen. Hello. Lindy? Yes. Your total is 504. 504. Oh, I have 6. Oh man, that's great. Here you go. Chick-fil-A sauce, please. Thank you so much. Yes, sir. Bye. Ok. M gen sandwich mwen la ke m pral manje. Ok, guys. Nou gentan rive lakay lan la, ok? Nou gen sandwich la ke nou pral manje ansanm avèk mwen. Ok, m t ap gade pou m wè si m jwenn yon ti sijè pou m pale avèk nou. Pou nou te ka fè yon ti videyo sa plis enteresan toujou. Paske m wè vlog la vle vire nan men m, guys. Vlog la vle vire nan men m. Ok, chat pran lang mwen. So, m gen sòs lan la. And then, ti sandwich mwen la, ok? Oh. Oh. Nou wè l? And then li gen lettuce ladan, epi li gen pickles. Sandwich sa tèlman bon, li tèlman gou. Si w nan Amerika ou poko try li, try li. M pa konnen si yo gen l Ayiti, si pa Ayiti yo fè tout bagay. So, gen McDonald Ayiti, sa yo rele McDonald lan. Gen tout bagay Ayiti, so m panse yo ka genyen tou, m pa janm konnen. M pa kwè l ko rive Ayiti. Ok, so nou pral manje sandwich lan la, an menm tan tou nou pral pale, n ap fè yon ti pale, n ap fè yon ti chat, yon ti chit chat, jan yo rele l lan, jan YouTuber yo rele l lan. Si nou pa manje nan machin nan, l ap fache. Ban m pran premye dan m, guys, apre sa pou nou ka kontinye pale. Ban m pran premye dan m, paske kè m cho. M pa fè nou grangou, non. M ap ofri nou. Lè n ap di konsa ke m fè bouch nou koule dlo. Wè m te grangou. Depi maten m pa manje, nou menm ki fè sa. M tèlman m ap vlog pou nou. Nou menm ki fè m pa manje. Ok. Rezon ki fè m te toujou bezwen fè pitit gason, paske m konnen m gen 2 fi, e m konnen yon fanmi konplè, li vrèman konplè lè w fè yon pitit, lè w gen yon pitit fi e nou gen pitit gason tou. Pa enkyete nou, si nou wè m ap pale, nou wè kras manje nan dan m, nou konnen m gen braces. Yeah. So, lè w gen fanmi, lè w gen fanmi, tankou ou gen yon pitit, ou gen pitit fi, ok, li byen bon pou gen pitit gason pou ke konplè, ok? Lè fini tou, mwen renmen mari m anpil, mwen renmen Sonson anpil anpil. Oh, sa k pase limyè a la pa l ale. Lè fini tou, mwen renmen Sonson anpil anpil anpil. Sonson fè anpil bagay pou mwen. M santi se yon plezi pou mwen pou m ap, pou m ba l timoun yo e pou m fè pitit pou li. M konnen apre sa m p ap fè, ok? M konnen apre sa m p ap fè. So, se yon plezi pou mwen pou m ba l 2 pitit fi and then pou m ba l yon pitit gason, se yon bèl bagay pou mwen, ok? So, nou konnen ke Sonson ki te antre m isit. La m pran kout dan bagay. Sandwich la p ap kite m pale non, guys. Chak m fin pran kout dan, m santi m fò m ta pran dan back to back. Sandwich la p ap kite m pale. E anvan m kòmanse videyo a, m pa t menm konn de ki sijè m pral pale. Sepandan, m rele Melita, m di Melita konsa ke, m di Meme, ban m yon sijè non pou m al pale. Ok, so, m pa t vrèman konnen kisa pou m te pale vre. Men, de tanzantan ke, I mean, de fi a mezi ke m ap pale, mwen wè ke mo ap vin soti nan bouch mwen. Talè. Fò m fè yon chanèl m ap manje pou nou, wi. Li t ap byen fann. M ap voye kout kiyè moute. Ok. Jan m t ap di, anpil nan nou konnen ke yè se Sonson ki te antre m isit. Lè Sonson te rankontre m Ayiti, m te nan laj de 15 an. M te jèn. M te yon timoun. M te ba l manti de laj mwen. M te tonbe damou l. Ok. And then, kèt, mesye. M pa ka fin esplike moun yo istwa. M pa t vle al nan relasyon avè l paske m te toujou pran tèt mwen kòmsi nan sans like, on bon timoun, m bezwen pou m gen bon mennaj mwen, pou m arive marye, pou m fonde yon fwaye. Paske m te wè anpil moun, m gen moun nan fanmi m, e sa pa twò pase byen pou yo. E m pa leve m jwenn yo kòmsi yo gon mennaj, kòmsi m konnen, oh, sa yon mennaj entèl wi, oubyen then, wè sa m di w lan, and then yo marye, yo fon bagay. So m pa t leve konsa. So, sa vle di ke sa vin plis fòs pouse m pou m fè la diferans. Ok? M bèl timoun, anpil gason dèyè m Ayiti, ou konprann? Fanm nan te toujou fre. Menm si m konnen ke kounye a se yon bagay ki diferan, paske m konnen lontan avèk kounye a l ap toujou diferan. Ok? So, m ap pede gade sandwich la. Ban m fin manje, guys. Ban m fin manje. Ban m fin manje, and then m ap esplike nou istwa. Jan m t ap di nou an, guys, lè Sonson te rankontre m, mwen te gen 15 an. E nou konnen a laj de 15 an, m te still timoun, but m te gen yon sèvèl granmoun, ok? M te gen yon sèvèl granmoun, kijan pou m konpòte m, kijan pou m, you know, fè gason an gen m respè. E nou konnen alepòk, lè m te Ayiti, se te alepòk ke, se te epòk, ok, alepòk ke m te Ayiti, se te epòk dyaspora te konn ap jwe avèk timoun, ti pitit, ti fi anpil. Te gon bagay ki te zokiki. Lè m te renmen a Sonson, se te zokiki l te ye, wi. Lè m ap soti ansanm avèk li, se pou m abiye an granmoun, tankou pou m mete gwo zanno, pou m abiye an limena. pou yo pa t konnen ke se yon timoun ke m te ye, ok? Epi tou m te bay Sonsonn manti tou, guys. M te di Sonsonn ke m gen 16 an. Bon, poutan se te 15 an m te gen. So, m te gen 16 an, m pral gen 17 an. Bon, m te gen 15 an, m pral gen 16 an. So, m te ba l manti. And li menm li te gen 24 an, al nan 25 an, ok? So, yeah, kounya la, chak lè yo konn ap envite m soti, al manje barbecue, envite m soti, m toujou di konsa ke non, paran m pa vle. Paran m pa vle bagay sa yo, m di konsa ke m pa ta vle pou m gen pwoblèm, pou m gen trouble. Poutan, guys, m te lib, wi. Hey, m te lib, m te ka al kote m te vle, m te ka pati, m te ka, you know, fè sa m vle. But, piske m wè moun nan sot lòt bò, lè fini tou, alepòk sa, dyaspora yo te konn ap krabinen ti medam sa yo, e yo vini avèk menm mò dyaspora yo lontan. Yo, lè y ap vin, lè yo pral Ayiti, y achte ti Victoria's Secret pafen, and then y achte menm kilòt Victoria's Secret yo konn achte. Ok? And then pou yo ka bay medam yo. Nenpòt ti medam. Bay medam yo lontan, depi yo te tande bagay sa, yo te crazy pou yo. Ok? Yo te crazy pou yo. And then dyaspora yo ba yo ti kòb, then yo pa gen pwoblèm. So mwen menm, sa pa te branle m, sa pa t etone m, ok? So lè m te rankontre avèk Sonsonn, m te toujou demontre l ke m pa ka fè sa, m te konn al legliz, Temwen Jewova, bagay sa, m te konn toujou di konsa ke, ah, m pa gen tan m pral legliz, so yo t ap pede envite m pou m ale nan, al manje barbecue avèk yo. So m di konsa m gen pou m al nan kongrè, jou sa m te gen yon kongrè m ta prale vre. So lè m ap sot nan kongrè a, m jwenn, m kwaze avè yo menm ki nan machin ki pral pati, ki pral nan barbecue a. Epi m gen ti jip mwen sou mwen, m gen ti bagay mwen sou mwen. And then yo di m konsa ke, oh, ann ale non bagay sa. M di, ah, m di konsa ke m pa ka rantre twò ta non, m pa ka bagay non, paske pou paran m pa fache. Podyab mwen. Epi m libe libe, m te nan chanm mwen, m te gen tout bagay mwen, m te ka soti lè m vle, antre lè m vle, san pwoblèm. Men, piske premye fwa m rankontre a moun nan, m pa vle demontre l ke m se yon chen anraje, oubyen tou like m se yon poul gaye, tankou yon moun ki san fanmi, ki san paran, ki p ap rele nan dèyè moun nan. Wè sa m di w lan? So, m te vrèman ap demontre Sonsonn ke m se yon timoun de klas, yon timoun bagay, ok? So, alright, nou soti, pran plezi, nou pran plezi lanmè, ok, nou vin bagay, lè Sonsonn ap mande m fè ti bo, m di konsa ke m pa konn bo, m ap bay manti toujou, wi, m pa konn bo. And then, lè n kòmanse bo, li di, ou menm sa k pa konn bo a? And then, lè jou Sonsonn rive pou l tounen back USA, m kòmanse damou nèg la, m kòmanse ap plenyen, m di konsa ke, w ap rele m, w ap rele m, paske m gentan vin, tèlman m konnen ki aksyon dyaspora yo, m gentan vin met nan tèt mwen kèt. Li gentan vin fè, l ap vin pase plezi ansanm avèk mwen, and then pou l ale, and then m p ap janm tande l ankò. Ou konprann? So, kounye a la, and then lè l rive lòt bò a, li ateri, premye moun li rele se mwen menm, li di ke li ateri, li rive. So, lè l rive lakay ankò pou l rele m pou l ap pale ansanm avè m. Mezanmi, 24 sou 24 kounye a mwen menm avè Sonsonn ap pale. Telefòn mwen toujou gen kat, telefòn mwen toujou gen plan. Sonsonn toujou ap voye minit nan telefòn mwen pou mwen. So, sa k fè pou mwen ak Sonsonn pa ta pale, se chaj pou m pa ta genyen. Epi depi m pa gen chaj, m pito mache kay an kay pou m ta pran chaj, pou m pale avè Sonsonn, ok? Enben, se konsa mwen avè Sonsonn vin damou, Sonsonn pa ka fè 4, 5 mwa pou l pa antre, pou l vin wè madanm ni. Lè konsa, y a di se maji w fè pou moun nan. E poutan non. Se tanperaman w, se konpòtman w, se jan de fanm ou ye ki fè yon nèg ap fou pou ou, pou moun ap di se maji w fè pou moun nan. Wè sa m di w lan? Podyab mwen. Podyab mwen lè sa. Wè sa m di w lan? Kounye a la, apre yon ti tan, lè m gade m tande Sonsonn fil pou mwen. Ok? And then, yon bon jou, anvan l fil pou mwen an, anvan l fil pou mwen an, yon bon jou, l vini Ayiti, l ale nan otèl ansanm avèk mwen ki se te, ki otèl li te ankò? Moulin-sur-Mer. L ale nan otèl Moulin-sur-Mer avè m, l al fè 4 jou ansanm avèk mwen. Bag li te nan valiz li pou l fiyanse avè m, pa t janm konnen. Se yon bon jou, m nan chanm otèl la, bagay sa yo, and then li pwopoze m, li fiyanse avè m. Mezanmi, hey! Mezanmi, m tris, m kriye, m kontan, m kriye, m kontan, m kriye, m kontan, m kriye, m kontan. Kriye kontan, wi. Hey, m kriye, m kontan. So, kounye a la, lè l fin fiyanse ansanm avèk mwen, and then lè l rive, lè l ale lòt bò a, li tou fil pou mwen, ok? Li fil pou mwen sou 8 mwa mwen pati, ok? Pandan l fil pou mwen an, li vin antre vin wè m, ok? Li vin antre vin wè m ankò, and then m tou ansent, ok? Pandan bagay papye m ap mache, bagay sa yo, and then m ansent, and then m pral pati gwo vant. M pral pati gwo vant. Ok? So, kounye a la, guys, se pou m ka demontre nou, and menm si w tande dyaspora pral antre Ayiti, y ap al ranse avè medam yo, men ou menm depi w gen yon bagay ki bon lakay ou, menm si moun nan te vin pou l ranse, l p ap ranse. L ap kanpe sou ou, l ap pran w pou yon bagay serye, ou konprann? Si m se yon timoun kòmsi la ki te lib, ki te vakabondaj, and then lè Sonsonn antre Ayiti, li t ap wè m nan fouk, epi tou, li t ap wè moun k ap lonje dwèt sou li, di konsa ke, ah, m koupe tifi sa deja, wi, oubyen tou, tifi sa se mennaj entèl li ye, wi. O, tifi sa pa bon timoun non, bagay sa yo. Li pa t janm te konn jwenn sa, ok? Se sa ki fè li voye m vwayaje Sendomeng, Li voye m al abite Sendomeng anvan ke m te pati. Li voye m al abite Sendomeng. Paske m te, lè m tonbe ansent, li pa t vle kòmsi pou timoun nan, yo te fè l mechanste. Ou konnen Ayiti, Ayiti, malfektè yo pa jwe bagay sa yo. Depi w wè w ansent, and then, ou bagay, yo pa jwe. So, kounye a la, and m ale Sendomeng, bagay sa yo, and then, lè m vin, lè pou m vin anbasad, m vin Ayiti, epi m vin anbasad, and then, non, apre yon 2, 3 semèn, oubyen m jwenn paspò, yo ban m paspò m a tout viza, and then m antre, and then lè m vin, lè m vin antre, mwen marye, and then m gen rezidans mwen, tout bagay. Ok? So, sa vle di la pou m ka demontre w, kiyès ki te ka di ke Sonson t ap bezwen m pou madanm ni? Kiyès ki te ka di Sonson t ap ret avè m? Pandan se tan li t al Ayiti, se yon ti fanm ke yo, kòmsi yo te, kòmsi li te wè, yo te ba li, kòmsi pou l te pran ti plezi. Ou wè sa m di w lan? Men, menm, jan yo te bezwen fè m pase a, m pa pot tèt mwen ale konsa. Ou konprann? Yo te dèyè fè m pase kòmsi se yon moun, m te ka just tcheke a dyaspora, epi dyaspora ale, m pa janm tande l, but m pa t vle tèt mwen pase konsa, paske m te konn sa m te vle nan lavi, ou konprann? Depi lontan m te toujou di konsa ke m bezwen yon mennaj serye, m bezwen yon fwaye, m bezwen bagay, ok? So, se rezon sa ki fè, lè Sonson vin pran m pou bagay serye, epi li vin wè sa se yon moun, li vin wè sa se yon moun ki ka madanm ni, li vin wè sa se yon moun ke li ka antre, epi tou, menm si ke m te vin, Sonson te di, Sonson te konn toujou di m konsa ke, ou konnen m pi jèn pase l, m pa konn si se pè l te pè, li te konn toujou di konsa ke menm si ke m ta deside pou m kite, m ap kite l lè m rive lòt bò a, men l ap lage m lòt bò a kanmenm. Pou jan li te wè, jan de moun ke m ye, jan timoun, jan de timoun ke m ye, jan m te bon, bon timoun. So li te di konsa ke, menm si ke mwen te pa renmen l, mwen ta vin pa renmen l ankò, menm si ke m ta vin wè ke, lè m rive lòt bò a, ke m pa ta bezwen l ankò, men l ap lage m lòt bò a kanmenm, paske li vrèman renmen m, jan m ye, tanperaman m, jan m ye. Wè sa m di w lan? M sonje lè Sonsonn, lè Sonsonn konn pral Ayiti, se lòt moun ki konn ap fè manje, li ba yo pou fè pwovizyon, pou fè manje pou li. M la. La m tou piti wi guys, m tou piti m la, w ap bay moun fè manje pou ou. Kounye a m di l konsa, m di non, m di kounye a lè w vin Ayiti se mwen k ap fè manje pou ou. Paske m se, m se fanm ou, ok, m se fanm ou. M di konsa ke kounye a pou moun yo ap gade pou yo wè w gen jenn fanm sa la, e di se yo menm w ap bay fè manje pou ou, en ou menm. Se yo menm w ap bay fè manje pou ou, and then epi mwen menm tou pou m ap manje nan manje sa yo. Kounye a m di sa moun sa yo pral di la. Oh oh, kounye a lè Sonsonn vin Ayiti kounye a se mwen menm k ap fè manje, m ap fè lanbi, m ap fè legim, m ap fè tout ti manje sa yo. And then, le maten m fè ti te pou li. E sa fè wè le maten la lè l leve la l pa jwenn te. Li di, wè papa, ou gentan, ou te konn ap ban m ti jòf, ap ban m may. Lè ou te Ayiti fè ti te pou mwen, ti te sitwonèl, you know, ti te kowosòl. Bon ti te guys, m konn ap ba li. M konn pran swen l. So sa vle di la a lepòk, menm lè m te timoun, men m te gon sèvèl granmoun, ok? Epi lè fini tou m te konn sa m te vle tou. M te konn sa m te vle reyalize. Jiska prezan, fò w ka wè m. E sa fè wè gen de moun k ap wè m sou nèt la, lè m di yo m gen 26 an, yo gen dwa di, yo di konsa ke m pa, e pa vre, m pa gen 26 an vre. M pa konnen byen petèt si se jan m ak, oubyen si se jan m konpòte m, wè sa m di w la. M just, sa se kò timoun nan sa, but tèt mwen, se yon tèt 40, 50 an. Paske jan m reflechi, jan m panse, m vrèman reflechi wo, ok? E sa ki fè w wè relasyon mwen ansanm avè mari m, like, m pa gen divòs oubyen m pa gen okenn separasyon ladan. On ne sait jamais, ok? On ne sait jamais, but m konnen yon sèl bagay, m renmen mari m anpil. And then, timoun yo, m konnen li di anpil pou nou, e sa ki fè, menm si m ta gen, m ta jwenn mwayen pou m ta fè nenpòt 10 pitit pou li, m gen dwa di non, paske fòk nou gen tan pou nou tou. Ou wè sa m di w lan? E nou fè tout vi nou, mwen menm, m konnen depi m vin Amerika, m fè timoun yo, se mwen menm, guys, mwen menm k ap, mwen menm avè Sonson, n ap okipe timoun yo, nou konn jwenn manman, manman Sonson k ap ban nou èd tou, but ou konnen le pli souvan nou viv nan kay la pou kò nou, mwen menm Sonson ak timoun yo, se nou menm ki tout bagay, ok? And li vrèman strese, nou poko janm gon, like, on bon, bon, on tan pou nou pase ansanm a de, kòmsi pou m ta di konsa ke timoun yo pa ta la, oubyen tou, pou n ta konnen ke nou pa gen timoun ki nan daypè ankò, pou n ap chanje daypè, pou n ap sesi, sela ba. Imajine kounye a m pral gon ti pitit gason la, and apre sa pou m pral gon lòt ankò, oh mezanmi non. So, m konte, m konte dènye pitit sa, e m konte apre pitit gason m nan, m p ap fè pitit ankò. Dekwa ke pou mwen avèk Sonsonn ka gon ti, on ti, on ti tan pou nou, pou nou, pou nou an fanmi, ok? So pou nou, sa vle di m gen 2 pitit fi, plis yon pitit gason, and then, m gen 26 an, so m panse ke se lè ke pou m rele sou kò m, pou m fè ti demwazèl, paske m fè pitit bonè, ok? M fè pitit bonè, m fè pitit a 19 an. So m fè pitit a 19 an, so, Yeah, so m renmen Sonson anpil, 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 guys. E Sonson ki rantre m, soti m, kite m, Sonson ki retire m Ayiti ki antre m la. And then Sonson fè anpil bagay pou mwen, guys. Li fè anpil bagay pou mwen. E menm jan ke m te jwenn yon gason antre m isit, menm jan ke m te jwenn yon gason, you know, e pa t jwe avè m, pa t ranse avè m. Konsa tou, ou se yon jenn fi ou ka jwenn li tou, ou konprann? Ou se yon jenn fi ou ka jwenn li tou. Ou konnen Ayiti, ou se yon jenn fi ou ka jwenn li tou. Ou konnen Ayiti, e depi ou leve Ayiti, ou ka, ou, bagay yo p ap janm ka bon pou ou vre, ok? Depi ou se yon timoun, ou leve Ayiti, w ap leve nan mizè. Ou, menm si ou pa leve ou pòv, ok? Mwen menm m pa t leve pòv, m pa t leve pòv, m pa t leve rich tou. Ou konprann? Sa vle di grangou, soufrans, m pase yo tou. Ou konprann? Men jounen jodi a kounye a, si m gen mari m, m gen pitit mwen, m ap viv yon bagay, m ap viv yon ti vi ki miyò ke jan m t ap viv lan. E pa koz jan m bon vi sa ke m swete, tankou, e pa vi sa m ta, m swete. M swete plis bagay toujou. Ou konprann? M swete pou m viv, pou m viv pi byen toujou. But, piske nan moman sa se konsa m ka viv, m reziye m avèk li. Men pi devan, si m ka viv pi byen toujou, m ap viv pi byen toujou. Rezon an ki fè sa, e paske m konn kote m soti. Èske kote m soti a e la m t ap toujou rete? Mezanmi, m pa t ap janm ka rete kote m soti a, ok? Sa vle di la, m soti anba nèt, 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 m ap moute, m ap moute, m ap moute. Epi kounye a la pou moun ta wè, pou yo pa di konsa ke, mezanmi, oh, tifi sa ap fè enteresant, oh, tifi sa ap montre sesi, tifi sa ap montre sela, oh, tifi sa gen pakèt rad, li gen, li kay li sesi, l ap montre kay li sela, yo fèk achte kay, men nou pa konn sa, nou pa konn kote nou soti non, guys. Nou pa konn kote nou soti non. Mwen menm, m pa vin sou nèt la pou m vin esplike tout vi prive m, pou m ap esplike vi prive mwen m avè Sonson, kote nou pase, sa nou te fè, sa nou te sesi, sa nou te sela. Paske anpil, anpil nan nou, menm si yon moun ta vin esplike nou yon bagay kòm yon egzanp pou nou ta meyè mete l nan kran nou, pou nou ta meyè reflechi, pou nou di, mesye, mesye entèl te konsa, li vin konsa. Enben mwen menm, m a, yon lè, Bondye ap retire m atè a tou. Wè sa m di w lan? M panse ke si yon moun ap esplike nou yon bagay konsa, e konsa nou ta pran l. But gen moun nan, ou gen dwa vin esplike l vi w la, ou ap esplike l la, men kote m te ye, men sa k te pase, men kote m te ye, wi, entèl, ou wè kote m ye kounye a la. Sa vle di, si m ka konsa, ou ka konsa tou. Hein? Ou ka konsa tou. Mete kwè nan tèt ou, bagay sa, no, se mal yo pral pale w. E sa ki fè mwen menm, m pa monte nan social media pou m pale de vi prive m, de bagay. But, yon sèl bagay m konnen, ti mari m nan, m renmen mari mwen, and then nou viv anpil esperyans ansanm, e m pa regrèt ke m vin isit, m pa regrèt ke m vin isit, e depi lè m vin isit lan, tout bagay chanje pou mwen. Depi anvan m te vin isit, depi lè m te rankontre a Sonsonn, ok, depi lè m te rankontre a Sonsonn, tout bagay yo te vin chanje konplètman, konplètman, konplètman. So, m te gen, depi 15 an m avèk li, men kounye a m vin gen 26 an, mezanmi. Depi 15 an m avèk li, m gen 26 an kounye a m avèk li. E kòmsi m ta di w, mwen leve nan men l, kòmsi m grandi nan men l. E kòmsi m ta di sa, kòmsi m grandi nan men l. M sonje alepòk lè m te fèk renmen avèk Sonsonn, ti tete m te konsa. Kòmsi bouch Sonsonn te ka fonse la tete m. Bouch li te ka fonse la tete m, lè l ap souse tete m. Sa vle di la ti tete m te tou piti. Ou konprann? Kounye a gade manmèl yo. Tout sa yo grandi nan men l, yo gwosi nan men l. Defwa lè l ap gade ti foto ansyen lontan m yo, li di, mesye o, gade kounye a ou menm wi. Wè, se yon bèl bagay li ye. Se yon bèl bagay li ye. Imajine w kisa k te ka di nèg la te ka ret avè m. Ok? Kiyès ki te ka di nèg la te ka antre m? Hein? Kiyès te ka di tou, lè l fin antre m, m pa t ap just kite l m al, m chache wout mwen ke m pa t janm te renmen l vre. E vre? Hey, kote w ale la, m pa bay okenn moun pou li. Menm si w wè m ta soti nan lari a la, ou wè pil gason nan dèyè m, y ap flate dèyè m. Mwen gen mari. Si w vle kontinye pale ansanm avè m, zafè k gade w. Mwen gen mari, cheri, m gen mari. E m konnen ke m toujou di Sonsonn sa. Le jou ke mwen m avè w ta separe, se pa pou bagay twonpe m ap twonpe w, e pa pou lòt nèg m ap bagay, n ap kite, n ap kite. N ap kite, si nou gen pwoblèm, nou pa ka kontinye ankò, bagay, n ap kite. Men, se pa kòmsi pou pral di konsa ke, mezanmi, oh, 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 Gèlèn sa fè bouzen sou mwen, mezanmi, Gèlèn sa gen konbyen nèg adwat agoch, non. Men, depi m parèt yon kote moun nan, se, m gen mari, wi. M gen mari. Kite bouda m repo. Si m wè w toujou kontinye ap anmède m, se ke w ap derespekte m. Ok, se ke w ap derespekte m, ou pa respekte m, w ap derespekte m, ou pa pran m pou anyen, and then, m tou retire w sou mwen, ok? So, se de ti pale sa m t ap fè ansanm avèk nou, guys. M espere yon lòt fwa ankò m vin rakonte nou yon ti istwa. E jèn fi Ayiti yo, ok, jèn fi Ayiti yo, pa kite, menm si nou pa jwenn dyaspora, nou panse ke dyaspora pral vin pou jwèt, pa kite dyaspora ranse avè nou. Epi tou, sa pral depann de jan w reyaji an tou, jan w pale, jan w act devan dyaspora tou, ki ap fè dyaspora ranse ansanm avèk ou, ok? Menm jan mwen menm mwen jwenn yon nèg antre m isit, m fonde yon fwaye avè nèg lan, men kounye a nou gen ti kay nou nan Amerika, se yon bagay ke anpil moun ap ta reve pou yo ta gen, yo pa kapab, men Bondye fè nou gras la, ok, nou gen ti kay nou nan Amerika, n ap viv an fanmi, men m pral gen 3 pitit a nèg la, ou konprann sa m di w lan, sa vle di la, si l rive m tou, li ka rive w tou, ok, priye Bondye, si l rive w, li ka rive w, si l rive m, li ka rive w tou. Yon sèl bagay, pa demoutre moun nan ou twò chen anraje, pa demoutre moun nan ou twò bagay, just relax, poze w. Ok, ou gen dwa wè moun nan te bezwen vini pou l vin lapide w, epi lè fini lè vin wè jan de tanperaman moun ou ye, jan de moun ke ou ye. Li pran w pou yon bagay serye, ou konprann? Li pran w pou yon bagay serye. So mete sa nan tèt nou ke se pa tout dyaspora ki pral Ayiti ki pral pran yon fanm pou l pase plezi avè l sèlman. Gen moun k ap chèche moun pou yo renmen vre. Ou konprann? Kounye a bagay la tèlman vire nan men medam yo. Yo tèlman, jwèt la tèlman vire nan men medam yo, fè dyaspora yo pè. Yo fè dyaspora yo pè pou ta pran yon ti fanm, paske depi yo vini, yo kite dyaspora. Anpil, paske m konn anpil medam lè yo vini, yo kite nèg la. Yo kite nèg la, m pa konnen si se renmen yo pa t renmen nèg la oubyen tou, m pa konnen. Paske m konnen lè w vini, ou sot, lè yon moun antre w, ou pa vrèman konnen moun nan vre, se a, ou pral viv nan kay a moun nan a de, se lè sa nou pral konn lòt. Tankou menm avè Sonsonn. M sonje lè m fèk vin isit. Se te nou tout la sent jounen la nan diskisyon. Ou konprann? Tout la sent jounen nan diskisyon. Bon, sa pa vle di ke pou m pral kouri pou sa, pou m pral di w m kite w, m sesi, m sela ba. Bon, gon lè menm mwen ak Sonson nou te manke kite. Men, m priye, m di konsa, m di konsa ke m pa t marye, m pa t antre la pou m te vin kite w. Pou talè pou moun nan pa di konsa ke se rezidans la m te bezwen. And then, nou pale bagay sa yo, and then nou antann nou. Nou konprann, nou antann nou. Men gen moun li fè, yo fè bagay la an tèt cho. Depi w wè yo gen pwoblèm avèk moun nan la, bon, yo pati, y al kay lòt moun, yo kite, yo sesi, yo sela, epi w tande y a nèg la, yo pa a nèg la ankò, pa bagay. Bon, mwen menm, sa pa janm te rive m, m te toujou chache yon jan pou m grandi fwaye m, pou m antann avè mari m. So, lang a dan toujou mòde. So, sa m ap di nou, respekte mari nou epi renmen ti mari nou, ok? And then, medam Ayiti yo, pa bay dyaspora twòp pye sou nou. And then, fòk dyaspora, fòk nou demontre dyaspora ke nou se, like, e se pa sèlman chache n ap chache, men at least nou bezwen bagay serye tou, nou konprann? So, yeah. Se la m mete fen avèk ti videyo a, guys. Si nou te enjoy li, ban mwen yon like. Si nou te enjoy ti pale sa m t ap fè avèk nou an, so pa bliye pou nou like videyo a, epi tou, kòmante fè m konnen kisa nou panse de sijè an, de sa, de cheve an tou. So nou te wè maten an, kote ke m te montre nou cheve an, kijan ke m te boukle l. M espere ke nou te enjoy. So, yeah.